Sa ki la? Oh, antre non men. Sa ki la? Oh. E m pa te men, sa w fè la men, m ap tann ou nan baz men, m pa wè w men. Bon, e rad pa met sou mwen, m ta pral desann men. Desann la men. Men, yo, fon chita non papa. M alèz kò m la pou nou. Ouh! Sa ki la, kòman bagay sa ye la menm? Ah, nou poze, e ou n ap tann anba monchè. M pral desann talè men. Yo, an palan men, si w konn a kisa m ap panse la men. Kisa? Monchè, m pa konn si w te gentan pase sou telefòn Nokia w men. Ya, ya, ya. Oh, oh, ah, monchè, yo, m pase anpil moman nan bagay sa yo. Ti jwèt, ou pa konn ki jwèt ki te feeling sou li? Ti jwèt koulèv la baz. M pral di w sa k rive monè. Non, m konnen yo vre. Yo, te kwè gon lè menn, pandan m ap jwe ti jwèt koulèv sa baz. Koulèv la vin tèlman long menn, lè m wè koulèv la long nan men m baz, m kouri tcheke misye. Kounye a lè m pran, lè misye, lè m tcheke misye, misye prete m telefòn li an menn. Kounye a oblije m oblije kole de telefòn nou ansanm pou m fin jwe jwèt la. Gon lè menn, menm ti jwèt, menm koulèv sa yo baz. Gon lè bòs mwen. M gon yon ti Nokia, ou konnen lè ti fann sa fèk vini, tout timoun ap fè foli. Monchè! M kòmanse jwe ti koulèv sa baz. Kounye a ti sè m nan menm ap fè foli. Kot ti bout? Kounye a li vin lonje tèt. Kounye a nan vale koulèv, nan vale ti boul. Koulèv la vale ti boul. Li vin tèlman gwo baz. Gon dènyè boul li pa vale tèt ti sè m nan menm nan telefòn nan li menm li kontan. Koulèv la li fè voup baz li vale tèt ti sè m nan menm. Baz monchè. Yo, e pa w kouri menn. M mèt vini monchè, m gen pou ou toujou monchè. Vin pran moun pou makak la. M t ap met nan bòl ou. Kèt.